Pèp ayisyen, bon m di nou yon bagay. Kòmsi nou rete de bwa kwaze, nou kite entèvansyon militè ap antre nan peyi Dayiti. Lè entèvansyon militè antre nan peyi Dayiti, li pap bon pou nou, li pap rete nou byen. Se just y ap antre pou yo vin pran nou avèk kout bòt, vin pilonnen nou. Petèt se nwa nou ye deja, yo menm se blan yo ye. Mesye sa yo k avèk zam nan men yo menm, y ap mache tiye yo, kèlkanswa kote yo ye, y ap mache tiye yo. Jan w wè yo te fè sa an 2004, tiye Dieudulme, tiye jeneral Ravis, tiye Grenn Sonnen, jan w wè minis sa te fè l an 2004, se menm jan an militè sa yo ap antre nan peyi Dayiti, se menm jan yo pral fè l tou. Kòmsi nou menm mesye sa yo ki gen zam nan men nou, Ti Lapli, Krisla, Babekyou, Lanmò 100 jou, kòmsi nou kwaze bwa nou, nou ret la kontinye ap kidnape pèp la, fè gwo maskòb sou yo, e nou tande Ariel Henry siyen entèvansyon militè ki pral antre nan peyi Dayiti, nou pa met tèt nou ansanm, yonn rele lòt pou n di sa n ap fè avèk Ariel Henry, pou n chache kote Ariel Henry ye, pou n kapote l sou pouvwa a, pou n pran pouvwa a, pou n pran desten tèt nou nan peyi a. Nou kwaze de bwa nou, n ap kite entèvansyon fèt. Lè entèvansyon sa fèt, e pou nou l p ap bon. Non sèlman y ap vin maltrete nou, pran n a kout bòt, tire nou, epi y ap fin vòlè tout richès peyi a gen ladan l. Tout ti richès ki rete nan peyi a, y ap fin vòlè tout. E yo p ap vin pou yo fè 2 jou. Y ap vini pou yo fè 10, 15, 20 ane. E ki lajan k ap peye yo? Kòb peyi a k ap peye yo. M ap mande nou, pèp ayisyen, mesye sa yo ki gen zam nan men nou, m panse se nou ki te ka bay peyi a libète, se nou ki te ka delibere peyi a, anben, se vòlè n ap chache vòlè, nou pa chache fè anyen ki bon pou peyi a. Se pèp la ankò n ap dechèpiye. Nan moman la, pandan nou tande, pandan ke se tan nou tande entèvansyon siyen pou blan antre nan peyi a, nou pa deside pou n kapòte pouvwa a ki siyen pou entèvansyon militè antre nan peyi a, nou pa kapòte pouvwa sa a. N ap kite blan antre. Men lè blan antre, se pou nou l p ap bon. Se pou nou l p ap bon. Poutèt Ariel Henry, ou wè blan ap sipòte nan peyi a, se paske l negosye richès peyi a avèk blan ki fè blan sipòte l sou pouvwa. Se paske l negosye richès peyi a avèk blan, kounye a ou pa konnen ki kantite min blan ap etire nan peyi a pou al nan peyi l. Gaz, sitou kounye a blan gen pwoblèm gaz. Dèyè ti rès petwòl li gen nan peyi a, l ap pran tout al lakay li ansanm avè l. Se tout tip de bagay sa yo, li negosye avèk blan, ki fè blan ap sipòte l sou pouvwa, blan ap sipòte l sou pouvwa la. Kisa k Ariel Henry? Ki bon bagay Ariel Henry ap fè pou peyi a, ki fè yo mande Ariel Henry pou l bay demisyon l, Ariel Henry fè konnen l p ap bay demisyon l. Ariel Henry pa ase pou l mouri. Men yon prezidan ki te sot nan eleksyon, ki te eli, èske yo pa al tiye l lakay li? Y al tiye l lakay yo, lakay li yo pran pouvwa. E men Ariel Henry, se wè yo wè l sou yon pouvwa, e yo wè yo wè l premye minis, men yo mande pou l demisyone nan moman an la, pandansetan pèp la ap fin mouri. Tout zòn nan peyi Dayiti, ni pou moun pa ka viv la, se nèg a zam k ap fè lapli e le bon tan. Pran Ariel Henry di non l p ap bay demisyon l. Olye l bay demisyon l, li pito rele blan vin ede l. Li pito rele blan an vin fè masak nan peyi Dayiti pou l ka konsève pouvwa l. Hein? N ap pran sa avèk Ariel Henry. Ariel Henry se yon granmoun li ye, mouri l pral mouri. Nan ki rans nou ye avèk Ariel Henry? Nou pa chache kot Ariel Henry ye, nou fout kraze bouda l met Ariel Henry deyò nan peyi a, ke nou pran peyi a pou nou regle afè peyi Dayiti. Hein? Nou p ap janm bèl devan lòt nasyon. Nou p ap janm bèl devan vwazen nou k ap maltrete nou midi e swa. Malgre l wè eta peyi nou ye, l ap chache kote nou ye nan peyi l la pou l pran nou, voye nou nan peyi nou. Nou p ap janm bèl devan l. Tout tan nou pa chache ranje afè nou byen. Nou toujou ap kritike yo, n ap di konsa y ap trate nou mal, y ap bagay mal. Nou menm menm, nou pa trate tèt nou byen. Jou nou pran desizyon pou nou trate tèt nou byen, lè sa a n ap wè tout lòt nasyon ap trate nou byen. Men si n ap trate tèt nou mal, kòman lòt nasyon pral trate nou byen? Li p ap janm ka trate nou byen. Nou chita la ap fè vye bagay. Sa nou fè pi fò, nou menm pèp la, se fè manifestasyon, boule kawotchou, nan sa nou fò plis. Boujwa yo menm, yo pa fò nan lòt bagay ke fè politik, met lajan deyò, fè politik, e nan sa yo fò plis. Yo pa fò nan fè jaden, yo pa fò nan fè lekòl, yo pa fò nan fè lopital, yo pa fò nan fè anyen ankò ke met lajan deyò, fè politik, peye vakabon, tiye moun ki pa zanmi yo, yo pa renmen, se nan sa boujwa yo fò. Donk se pèp ayisyen, nou pa gen pou n kwaze bwa nou, pou n kite entèvansyon militè ap antre nan peyi a. Se vòlè y ap vin pou yo vòlè tout ti sa nou gen nan peyi a ki te ka ede nou. Se pran y ap vin pran yo, epi ba nou gwo kout bòt nan dèyè nou, met zam nan dèyè nou, tiye nèg ki avèk zam nan men yo k ap fè vye bagay, se sa y ap vin fè nan peyi a. Nou menm nèg sa yo ki gen zam nan men nou, li lè li tan pou n met tèt nou ansanm. Li lè li tan pou n fè yon sèl, pou n delibere peyi a de boujwa sa yo ki pa vle peyi a mache. Pou n delibere peyi a de yon premye minis ki panse wa l ye, y ap mande pou l demisyone, li pa vle demisyone. Li lè li tan pou n delibere peyi a de moun sa yo. Sispann kidnape pèp la, sispann vyole pèp la, sispann fè pèp la sa k pa bon, met tèt nou ansanm pou n delibere peyi a. Ede moun sa yo ki kite zòn yo, kite kay yo, ki pa ka viv, retounen vin viv lakay yo. Demontre n ap ba yo sekirite, demontre nou avèk yo. Se nou menm ankò nou mete yo deyò nan zòn yo. Yo oblije ap chache al dòmi nan lari, yo pa gen kote pou yo rete. Fè yo pran konfyans nan nou menm. Fè yo santi nou la, nou pa la pou n fè yo mal, se pèp yo ye menm jan avèk nou. Nou la pou n ba yo sekirite, nou la pou n ede yo lè nou gon zam nan men nou. Men nou pa ka la pou n ap detwi yo, nou pa ka la pou n ap kidnape yo, nou pa ka la pou n ap vyole yo, fè yo bagay ki mal. Se pou n met tèt nou ansanm nan moman an, met tèt nou ansanm pou nou kont entèvansyon militè sa ki gen pou fèt nan peyi Dayiti a. Si nou pa chache aranje nou nan jou sa yo, n ap gade pou n wè semèn k ap antre la, depi lendi, madi rive mèkredi, n ap kòmanse wè blan ap debake nan peyi a. Poutèt entèvansyon an, dja Ariel Henry siyen l. Dja kounye a la se prepare y ap prepare yo, nèg ap fè valiz yo pou yo debake an Ayiti. Talè la w ap wè nèg ap desann elikoptè anlè, nèg ap desann nan elikoptè. E se konsa tou w pral wè elikoptè anlè kote y ap lage bal nan bouda vakabon, y ap lage bonm nan bouda vakabon. Non, nou enbesil twòp nou menm pèp ayisyen. Li lè li tan pou n met tèt nou ansanm, li lè li tan pou n panse avèk peyi nou. Li lè li tan pou n panse avèk fè peyi. Tout tan nou pa panse avèk fè peyi, lòt peyi p ap janm gade nou byen. Nou p ap janm bèl nan zye lòt peyi. Men vwazen nou la. Men vwazen nou la, nou lèd nan figi vwazen nou. Lè l ap gade sa k ap fèt lakay nou. Lè l ap gade devlopman ki fèt lakay li, l ap gade nou menm ki di ke nou te okipe l, nou pa gen anyen fèt lakay nou. Nou lèd anpil nan figi l. E sa k fè li lage imigrasyon nan lari pou bote nou pa pil voye nan peyi Dayiti. Poutèt nou pa gen anyen serye n ap regle nan peyi nou. Ke boule kawotchou, kidnape moun, fè zak malonèt, se sa ke n ap fè. Tout nèg ki pran pouvwa nan peyi Dayiti pa pran pouvwa pou yo fè lòt bagay ke vòlè lajan peyi al sere nan lòt peyi, achte kay nan lòt peyi, lè yo sòti nan pouvwa, pou yo jwenn, pou yo al byen viv. Men yo pa pran pouvwa pou yo fè peyi. Yo pa pran pouvwa pou yo fè lòt anyen ankò. Moun ki te ka pran pouvwa pou l fè peyi, pou l ede pèp pou pèp viv byen, yo p ap janm ba l chans pou l fè yon manda. Yo p ap janm ba l chans pou l fè yon manda non. Non. Èske w wè yo kite Jovenel Moïse fin fè manda? Non. Èske w wè yo te kite Aristide fè yonn nan 2 manda l yo? Non. E gouvènman sa yo menm, yo te gen entansyon pou yo fè peyi. Yo te gen entansyon pou yo fè pèp viv byen. Men boujwa nan peyi Dayiti se rasis yo ye. Yo vle se yo sèlman k pou ap viv byen. Yo pa vle ni goun malere ta manke prèske viv tankou jan y ap viv. E sa k fè, depi yo ta wè yon prezidan monte, prezidan an bò kote pèp, yo gentan wè pèp la pral soulaje, pèp la pral prèske viv menm jan ansanm avè yo, y ap fè tiye prezidan sa a, oubyen y ap fè egzile l. Nou gen yon boujwa nan peyi Dayiti, se yon boujwa k rasis anpil. Li lè pou n kouri dèyè boujwa sa yo. Fè yo pran egzil, fè yo pran lakay yo, menm jan Duvalier, Duvalier, sa l pa ka tiye l, voye yo an egzil, sa l ka tiye l, tiye yo. An nou fè menm jan avèk Duvalier. Li lè pou n kouri dèyè boujwa sa yo. Lòt, negosye avèk lòt etranje ki kab antre nan peyi a, vin mete konpayi, vin met biznis nan peyi a pou pèp la kab travay. Anpil Ayisyen k ap pran imilyasyon nan men vwazen pou yo kab al lakay yo al travay. Poutèt nou bezwen anpil devlopman nan peyi a. Men fòk anvan devlopman sa yo, fòk nou gen bon jan sekirite. Fòk nou gen bon jan sekirite pou touris antre nan peyi a. Nou gen anpil atis nan peyi a ki nan domèn atizana ki ka fè kòb lè touris ap antre nan peyi a. Epi lè touris ap antre nan peyi a tou, pouvwa a li menm l antre anpil kòb nan bagay sa. Se youn nan bagay ki fè Repiblik Dominiken byen fò nan ekonomik yo, kote anpil touris antre lakay yo. Yo antre anpil kòb avèk touris k ap antre lakay yo. Entonse, nou menm nou pa ka chita ap pale politik sèlman, nou pa ka chita ap fè kidnapin sèlman, nou pa ka chita ap boule kawotchou sèlman. Li lè pou n ap fè bon bagay. Li lè pou n ap fè bagay devan zye lemonn pou lemonn wè n ap travay, n ap fè efò. Gad eta peyi nou. Gad eta peyi nou. Antoulèka, nou menm mesye sa yo ki gen zam nan men nou. Babekyou, anpil Ayisyen, kèlkeswa kote Ayisyen an ye, l ap gade w, l ap tande w. Anpil Ayisyen ap mache dèyè w. Anpil ou poko janm fè yon bagay ki pozitif pou Ayisyen bat bravo pou ou. E kòmsi Ayisyen wè e pale w ap pale met la. E pale w ap pale met la, e pa w ap fè yon aksyon de bèlda. Lè w met pye w atè w di w ap fè yon aksyon, palè se ki kou gouvènman ba w yon lajan, ou antre, aprè sa moun pa janm tande bri w ankò. Nan moman sa a, si w di w ap fè yon bagay ou dwe fè l. Met tèt ou ansanm avèk lòt mesye yo, chache kote Ariel Henry ye, dekapote l sou pouvwa a. Si l mande pou l mouri, pou l mouri, si l mande pou nou mete l anba kòd, mete l nan penitansye pou nou mete l. Petèt Ariel Henry pa konn wòl li antanke granmoun. Ariel Henry se yonn nan politisyen ayisyen ki gen kè l di pase tout sa ki te pase deja nan peyi a. Ariel Henry pa ka wè eta peyi a ye la jounen jodi a pou Ariel Henry ap negosye, ap siyen entèvansyon militè pou antre nan peyi a, pou l ka jere pouvwa l, pou l ka konsève pouvwa l, zafè pèp la, zafè pèp Matisan, zafè pèp Kafou a, zafè pèp Kwadèboukè a, zafè pèp Klèsin, pèp Taba a, zafè pèp Site Solèy la, l ap negosye avèk blan, l ap siyen avèk blan pou blan voye militè vin nan peyi a, vin maltrete, vin maltrete ti pèp ayisyen an, vin tiye nèg a zam, vin fè vyolans sou jèn fi, jèn gason, menm jan minista te fè l kèk ane pase yo. Antoulèka, Ariel Henry, menm lè w mouri, ou gen pou peye sa w ap fè peyi Dayiti pase jounen jodi a. Menm lè w mouri, ou gen pou peye, peye, peye peyi Dayiti, peye pèp ayisyen an sa w ap fè peyi a pase jounen jodi a. Poutèt pèp la pa ta dwe ap konnen move moman sa y ap pase jounen jodi a. Pèp la pa ta sipoze ap viv moman difisil sa y ap pase jounen jodi a. Lè w wè nou pa gen kapasite pou nou dirije yon peyi, nou pa sipoze pote boure pou n al pran pòs nan peyi a. Kite moun ki ka dirije peyi a pran pòs pou l ka travay pou peyi a, pou l ka fè peyi a sanble avèk yon peyi pou pèp ka viv ladan l byen. Nou menm pèp ayisyen, se lajan nou konnen. Depi nou tande gen pòs, gen plas, nou pral pran. Menm lè nou gentan wè nou pap ka fè anyen pou peyi, nou pap ka fè anyen pou pèp, nou pral pran pouvwa. Si nou te konnen, lè nou pran pouvwa, nou pa fè anyen, men sa y ap fè nou, nou ta pè pran pouvwa. Men nou konnen nou tout ki pase deja nou pran pouvwa, nou vòlè, yo pa janm fè nou anyen. Yon seri de nèg ki gen nan peyi a, ki toujou kanpe depi yon prezidan fin monte, yo kòmanse fè manifestasyon kont prezidan an, di ke se opozisyon yo ye, y ap fè manifestasyon. Nan moman an, pèp ayisyen ta dwe bay yon egzanp de bagay sa a. Bay yon egzanp sou André Michel, Don Kato, Don Kato avèk Moïse Jean Charles, 2 nèg sa yo ki te premyè leve kont Jovenel Moïse, Don Kato avèk Moïse Jean Charles. Aprè sa kounya nan wout, Nenel Cassy avèk André Michel, lòt lòt vin leve, kòmanse fè manifestasyon lòt peyi kont prezidan an. Pèp ayisyen ta sipoze chache kot nèg sa yo ye, chache kot moun sa yo ye. Premyè moun pou yo ta pran nan peyi Dayiti, pou yo ta boule l sou plas, se Evens Paul Kaplim. Aprè sa, lòt ankò mache kote, mache kote Moïse Jean Charles ye avèk Don Kato, Nenel Cassy, André Michel menm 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 menm, bon m pa konn kisa pou yo ta dwe fè avè l ankò. Pou yo pran nèg sa yo, fè yon aksyon pou je pèp wè aksyon yo fè yo. Li konsa, lè yon prezidan sòti nan eleksyon, tout moun ap ba l respè. Ou pap janm jwenn yon nèg al kanpe devan l kont li, di l ap fè manifestasyon, l ap pran lari, pral bloke lari kont prezidan. Men nan Repiblik Dominikèn la, kisa nou wè? Abinader bon, tout moun pap tann li fè 4 an lan aprè sa pou yon lòt al nan eleksyon pou l pran. Èske nou wè manifestasyon ap fèt nan lari? Non. Poukisa nou menm Ayisyen konsa? E rankin nou gen konsa? Èske nou gen rankin pase tout moun? Ki fè lè yon prezidan eli, nou pa ka ba l chans li pou l fè 5 an, se swa nou chache tiye l oubyen nou fè al depòte l an egzil. Hein? Nou gen rankin anpil, e m wè nou gen rankin. M ap gade m wè Jean Charles la avantyè, e premye minis la t ap mande dominiken pou yo tire foto l nan lis bandi yo, li kanpe kareman pou l di e premye minis la ki te fè met non l nan lis bandi yo. E premye minis la ki fè met non l nan lis bandi yo. Alò, men eta moun yo. Ayisyen, Ayisyen pa gen tèt ansanm non. Yo pa gen renmen non. Youn pa renmen lòt non. Men kòman Ayisyen an ye. Pou politik, pou pouvwa, yo ka fè nenpòt bagay. Pou pouvwa, yo pa gen zanmi. Pou pouvwa, yo kont pwòp Ayisyen parèy yo. Men kòman Ayisyen an ye. Donk se ki kote n ap rive konsa? N ap toujou parèt lèd devan zye lemond. Paske tout tan nou pa gen lanmou, nou pa gen renmen, nou p ap janm parèt bèl devan zye lemond non. Tout kote nou rive, y ap toujou gade nou mal wi. Anfen, antoulèka, se ti konsèy sa m voye ba nou pèp ayisyen. Si nou rete de bwa kwaze, nou kite blan antre nan peyi a, n ap jwenn a zo grann nou. Blan sa yo ap fè nou konn jòj. Se pou nou met tèt nou ansanm pou nou konn sa n ap fè kont blan sa yo. Pou yo pa antre nan peyi a. Mèsi pèp ayisyen. Soyez intelligents.